Hello guys, it's Katu from Katu and Gigi. Today I will be doing a prank on my mom. You're not my mom, prank on her. So, jodi a m pral fè yon prank sou manman m pou m di ke li pa manman m. Ah, ban m yon lòt moun ki manman m, ban m manman m, ban m vrè manman m, konn sa yo. So make sure nou subscribe nan channel la, like li, share li, pataje l avèk tout zanmi nou yo. E abòne nan chèn YouTube la. Ann kòmanse ak videyo a. Ma. Kisa? Ban m chajè. Ban m di yon pawòl. W ap ede m? Kisa ki fè? Ban m ti non. Ban m di yon pawòl, pitit. Talè, talè m ap fè nou ban m yon chajè. Bay sa ou di m? Ya. Sa yo di w? Pandan m nan klas lan anlè, yo rele m pitit. Yo di konsa pou m vin nan biwo a. Lè m al nan biwo a, moun yo di konsa pou m pote rezidans ou ale. Pou m pote tout bagay ou ale. Sa pou yo fè? E m ale yo. Poze yo kesyon mwen. Kounye a yo di konsa, imigrasyon di konsa, ke ou pa manman m. M serye. M pa fè pitit lopital, m t ap genyen yo. Yo di konsa ou pa manman m. Di yo, di yo al fè tès. M ap genyen yo. Bon m fè tès la avè w, m fè tès la nou tout. Yo di konsa ke ou pa manman m, pou m di konsa pou pase nan biwo an, madi lè m pral lekòl, pou m di konsa. Tès la. M pa fè pitit lopital la, m fè yo. M serye wi. Yo malad. Kounye a yo di konsa, y ap pran m. Yo bon. Pou pase nan biwo an. Kote nan bay la? Vin nan timoun. Sa yo di sa? Yo te rele m, yo di m sa nan bay sa. Vin nan timoun. Nan pa sa m pase di m sa. Ou funny. Yo di sa. Mwen funny an? Nan kisa m funny an? Nan kisa m funny an manman? Yo di sa. Oh, oh. Bebe! Bagay m ta ba manman. Fè l ba w manman, yo pral vin chache vrè manman. Byen chache manman. Bagay m sa, chache vrè, vin chache vrè manman. Ou pa pral nan lekòl la? Hein? Bon, nan lekòl la? Ou sot al nan lekòl la pou al pale avè yo, manman? Ben, m ap rele manman. Si yo tande m ap rele manman, yo pa vin pran m, wi. Madanm, wi. Hey! Madanm! Wi, madanm. Pou al nan lekòl la, pou al pale avèk moun yo. Ou tired. Oh, m ap pale yon bagay serye avè w. E fè m pa ka pale avè w la. M ap pale yon bagay serye avè w kounye a ou di tired. Pa vre? An bon, yon ti dlo mwen, yon ti dlo la. Se ou m ap pale avè w. Mwen ka pran dlo. Oh non, m ap rele moun yo di, si se m ap di yo moun yo vin jwenn ou la. M ap ba yo adrès lan, y a vin jwenn ou. Sa fè tès avè m, avè w. Wi, m ap di yo sa. M ap di yo pou yo fè tès avè m, paske yo di konsa ke ou pa paran. De ou pa, de ou pa toujou non? W ap sou yo, w ap chaje yo. Enben yo t ap gen w, wi. M t ap gen. Kòman sa ap gen? Bon, m pa pitit ou. Yo gen prèv la. Nan imigrasyon m ap pale w, yo gen prèv la. Kòman ou t ap fè gen? Kote yo gen prèv la? Bon, m fè tès ADN avè w, m garanti ke m di tout bagay ok. Jis mardi m ap fè tès ADN pou al fè Ayiti. Bon, m papye sa m pral kontwole. Si m manti, ou manti tou. Si m manti, ou manti. Si m manti, ou manti tou. Manti la deja. Gade m. Je m ap jwe. M manti, ou manti tou. M manti, ou manti tou. Ou t ap joure yo. Ou funny. Sa vle di, an anglè ou t ap joure yo? A wè nan boul yo. M manti, m manti tou. M manti tou. M manti tou. Mèsi paske nou t ap gade. Make sure nou like li, comment, subscribe li, share. Yeah. Bay telefòn. Yeah, bay telefòn. Atann, bay telefòn. Tan yo jouda. Bye! Like, comment, subscribe, share for more videos. Pou plis video, si nou bezwen plis video, make sure nou. Make sure nou. Voye nou an bon.